kòm koulè mawon, ki se pati chat mawon an, ap leve vwa l byen wo pou mande gouvènman k fèk monte a pran dispozisyon pou desann dola ameriken an. E kontrèman a gouvènman k pase yo pran panse fò gouvènman sa a ta atake pwoblèm dola ameriken an nan rasin cheve medam yo. Wi. Nou konstate depi arive pèmanant ann Ayiti, dola ameriken an pa sispann monte. An pasan, nou pa ka konprann kijan yon bagay rele pèmanant pou ke w ap fè l 2 fwa pandan on ane. An prensip, on gason pa ta sipoze bay kòb 2 fwa pou on fi fè aplikasyon pèmanant lè n konsidere ke pèmanant vle di definitif. Nou panse fò gouvènman sa a gen on vrè politik kapilè. Fò l mete aksan sou les studios de beauté e akote dè restoran kominotè tradisyonèl, nou ta sipoze genyen tou dè studio kominotè. Te ka genyen on pwogram ki rele Ti cheve pa m poze, pa egzanp. Poukwa pa? Ministè kilti ak ministè kominikasyon dwe fè pwomosyon pou kilti lokal avèk idantite lokal la. Nou sipoze fè pwomosyon pou kout peng ke nou menm nou genyen nan kilti nou, ki se chou, ki se kòdonèt, ki se ti très. Nou sipoze genyen on politik de sibvansyon e de pwomosyon de ti kòd ak boul gogo pou tout timoun, tifi ki nan klas primè, segondè e menm nan inivèsite. Nou panse fò ministè lagrikilti ta vini avèk on pwogram pou ke li plante maskriti toupatou nan peyi a, pou ke nou kapab fè pwomosyon, distribisyon e menm ekspòtasyon de lwil maskriti aletranje. Lontan se te on fè w al jwenn on moun, li pase cheve w pou ou, pa t gen pwoblèm, ou pa t depanse lajan. Sèl ti pwoblèm ki te konn genyen, ou te konn genyen on ti boule bò tèt ou avèk ou konnen fò w pa mouye nan lapli. Kounye a, nou wè bagay yo gate, on moun jodi a la l kite timoun li malad lakay, l al mennen cheve pa l kay pedyat. Gen moun k ap mennen cheve yo kay dyetetisyen, kote y al bay cheve a manje, bay cheve manje ze, bay cheve zaboka, eksetera. Nou mande pou ke gouvènman entèdi antre pwodui pou cheve natirèl nan peyi a, paske orijinal cheve natirèl la, orijinal bato pwav la, se isi li fèt. Ann Ayiti, se nou menm ki gen cheve konn kase fouch, kase peng, cheve natirèl pa gen efò pou fè ladann. E se avèk pwogram cheve natirèl sa nou resi konprann mizik Vwa dèzil la ki di, Tèt grenn pa jwe.